Cheri? Eh wi. Eh, ban m di w non. Kouzen m nan rele m la, vin chèche l kounye a, li gentan rive. Oh. M pral chèche l, m ap vini kounye a. Non, pa gen pwoblèm non. Fè pridan wi, tande. Dakò, cheri, m ap vini kounye a, bebe. Ok. Ah, kouzen, sa se kay la. Ah, ok. Mèt chita la, hein. Sa se madanm mwen. Bonjou, bonjou. Bonjou. Cheri, jan ke m t ap di w lan, sa se kouzen m nan ki te gen pou l vini sot Ayiti an. Alò, ou konnen bagay yo pa tèlman bon Ayiti. Li vin pase yon ti tan avèk nou. Ou konprann? Vin pase yon ti tan, epi, paske ou konnen, e deja kouzen m deja, e ou konn kòman Ayiti ye, e m oblije fè l moute, li vin pase yon ti tan avèk nou. Ou konprann? Kouzen, kay pou ou. Ou mèt alèz ou, Bondye fè ou konn kouzen w deja, kòman kouzen w ye, ou mèt alèz ou. Pa bezwen okipe w de anyen, dayè, w ap manje, w ap bwè la alèz jiskaske. Manje, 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 ah non, se manje. Ay non, m konnen w renmen ti manje anpil. Manje. Tonm, non, pa gen tonmtonm. Ah, pa sa, monchè. Non, Dominiken pa manje bagay sa, prèske. Non, men pa gen lam nan, ou pa jwenn lam nan fasil isit. Non, gen mango, se, gen mango, pa gen mango pou moute kouzen. Ah, kouzen, monchè, ban m di w kouzen, jan ke m di w lan, jere ma ou nan kay la, sa e kat. Wi, nou distrè, nou, n ap jwe ti kat nou tou, nou pa pwoblèm, monchè. Non, non, ou konnen, ou konnen. Ya, wi, ya, ok, jan m di w lan, men kay la, fè sa w vle nan kay la. Men se yon sèl bagay pou evite. Kisa kouzen? Non, m pa pral nan frijidè. Pa leve, non. Gen frijidè tou? Wi, gen tout bagay sa yo la. Men madanm mwen la, pa derespekte madanm mwen. Ah non, m pa nèg, m pa moun konsa. Ben non, m konnen depi lontan ou pa yon nèg ki maledve bagay, ou konprann? Sa vle di madanm mwen la, respekte l nan kay la. Èske w tande kouzen? Wi, kouzen. Non, madanm, non, kouzen. Ok. E, kouzen, e, kouzen ou pa t gentan, e, potko manje non? Non, kouzen, mezanmi, kouzen, kote, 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 manje Ayiti, kouzen. Cheri, degaje w. Non, m tande, m tande. Ebyen, cheri, degaje w pou fè yon ti manje. Pou nou ka manje tou, kouzen ka, pou kouzen ka manje. Non, kòman li k ap di m ki manje pou m fè a? Gade yon kouzen, mesye. Kote jan e konsa li ye, e konsa li ye, cheri, e konsa misye. Depi Ayiti, konsa, jwèt timoun, konsa li ye depi l timoun. Sa vle di li toujou, Pa gen kola kouwòn isi. Li bay kou bagay rele reflèk. Nou pa bezwen okipe w kouzen, m ap jere tout bagay sa yo. Ou tande kouzen? Ebyen degaje w, ann ale m al montre w chanm. Ou pa bezwen okipe w. Mwen visye, mwen pran ti videyo papa. Kòm di moun yo m rive, e douch yo bèl tou. Ti douch, douch la pa mal tou non. Bèl ti douch yo. Yon bèl ti bagay. Mwen fè ti selfie la m voye Ayiti, tèt frèt. Mwen ba yo menm. Po, po. Kouzen! Kouzen! Vin, vin chita. Kòman chita? Poukisa m ap chita la ankò? Oh, bon m di w vin chita. Ey, epi kòman w rele sou mwen la? Kòman w rele sou mwen la? Vin chita la. M pa t di w m t ap rele w tout sa m di w fò w fè l? Ou genlè bliye sa m te sot di lòtbò. Chita la. Chita la m di w, e la m di w chita. M pa di w chita sou mi an. Bon la wi. Chita la. Tande non. Wè. Mari m nan la nan kay la men l pa ka ban m sèvis. M vle ou menm pou w ban m sèvis ou menm. Mari w la nan kay la, li pa ka ba w sèvis? Kreyòl m pale avè w wi. M vle ou menm pou w ban m sèvis. Sa l pa ka fè a m vle w fè l pou mwen. Ou tande? Ebyen kòmanse retire chemiz ou an, ale, ale. Fè rapid, m pa gen tan non, talè l ap parèt la wi. Kòmanse retire rad ou an, ale, ale, ale. Kòmanse tache chemiz ou an, retire rad ou an, ale, fè rapid. Se pa sa w konn sa k ap rive. Ann ale, kòmanse retire rad ou, fè vit, m pa gen tan. Ou wè m tou chita prepare tann ou, dekwa w pral nan pase mizè menm. Ebyen vini non. Met gason sou ou, konn kijan, ou te gen fanm deja, ou, oh. Konn kijan w fè ba yo, vini. Konpòte tankou gason, fè bagay la byen, gade. Oh, baby! Kouzen. Baby! Baby, ou wè sa m t ap di w la, baby? Ou wè sa m t ap di w la, pa vre? Ou wè lè m te di w pou ke w te vin ak kouzen w lan nan kay la? Ou wè l vin la, li antre nan chanm mwen, l vin mande m fanm. Sa k pase la, kouzen? Ou wè lè m te di w sa, kouzen, eh, baby, ok. Ou ap fè m rele w kouzen. Ou wè lè m te di w sa, baby? Ou wè lè m te di w pou ke w te vin avè l nan kay la la, ou wè l vin nan kay mwen, l vin la, l ap Kouzen, m ap tande w, pale avè m non, kouzen. Sa k pase la? Sa m te di w piga w vin avè l nan kay isi a mwen. M te di w piga w te vin avè l nan kay la. M pa t ap ka fè yon bagay konsa. Manmzèl li fòse m rale la. Kòman l fòse w la? Sa misye ap vin di? Sa misye ap vin di m la menn? An kòmsi se pou sa m te voye, se pou sa m te al deyò sot Ayiti a menn? Non, m ap pale se ya w ap koute sou mwen. E manmzèl li rale sou mwen, ki rale m, ki rale m la kote m la. M te di w piga w vin avè l isi a menn. M t ap fè yon bagay konsa? Cheri w pa bezwen, cheri w pa bezwen ki bon, cheri w pa bezwen. Kòmsi, ban m di w bagay, kòmsi kouzen. M al deyò, malgre, malgre, malgre mizè, m konnen bagay yo, jan bagay yo pa bon, epi kounye a jodi a la pou m antre m jwenn ou nan chanm mwen avèk madanm ou, ou vin fè kadejak sou li kouzen. Mete l deyò baby, mete l deyò isi a baby, mete l deyò. Sa w pral esplike m la menm, sa w pral esplike m la? Kouzen, mwen ka fè bagay konsa, men e menm fanmi nou ye mezanmi, e nan zantray, e nan trip menm fanmi nou soti wi, se Dantò wi k ap dirije fanmi nou, ou panse mwen m t ap fè yon bagay konsa? Mete l deyò, m te di li. Mwen fè m desi monchè kouzen, cheri w pa bezwen okipe w cheri, kòmsi. Ou menm pou blow konfyans mwen konsa menn. Yo a ki figi m tap fè bagay konsa. Yo baz mete w deyò la tande menn. Kòmsi pou m bagay konsa ou fè menn. Baz mete w deyò la menn. Mete w deyò menn. Bon kouzen. Tande m tande m kouzen. Fè m konfyans. Sa m pral tande w la. Manmzèl ki rale m kouzen mete m Mete l deyò baby mete l deyò li vin la li mande fanm. Ok baz. Wè fanm. Cheri w pa bezwen okipe w baz. Kouzen. Non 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 m pap tande w non. Wè kounya wè fanm nou wè nou menm fanm nou gen tout langaj. Wè nou menm. E pa misye ap ensilte madanm mwen menn. Zanmi. An pran vin la pou sa plis madanm mwen menm. Kouzen, tande kouzen, tande kouzen. Mete deyò baby, vin la, mete deyò baby, Kounya mesye mwen fanm gen 7 lang, fanm se koulèv 7 tèt. Wè kouzen, wè kouzen, tande m kouzen, wè kouzen, m ka, wè kouzen, wè, m pap sèmante non, men kouzen, wa wè, wè kouzen, ou bonjou, wap peye, tande, wap peye, wap peye sa w fè, wap peye, wap peye sa w fè la jodi a. Kisa m fè, kisa m fè, mete deyò la. Trèt, ou rale m sou ou, Ok, ok, ya, ok, ya, l ap peye, mete deyò. Mete deyò, l ap peye, mete deyò. Kouzen. Mete deyò, frè m, l ap peye, ya, mete deyò. Kouzen, bon, m pral, kot telefòn mwen, èske m pa konn telefòn mwen nan chèz li? Mete l deyò baby, pa okipe l, mete l deyò baby, mete l deyò. Sa k gen ankò? Men, kouzen, men, gad videyo sa mwen kouzen. Oh Kijan w fè pòt sa la? Bon poko bon banm di w. E si nou ta ale, ti bagay mwen met deyò. M pral pise nan kèl sou mwen konsa? Ti bagay. M pa vin la pou m fè kouzin santi non. M pa vin la pou sa. Tande. Men kote la, konn sa m vin di la? M pral rele w nan chanm nan. Depi m rele w, w ap vin kote m. Ou mèt, wi, tande, ou mèt sezi fè tout sa w vle, depi m rele w nan chanm nan vin kote m. E tout sa m di w, w ap fè l. Si se pa sa, tande m wi, si se pa sa, lè mari m vin la, m ap di mari m ou fè kadejak sou mwen. Si w pa ta vle sa rive w, lè m rele w nan chanm nan, vin jwenn mwen rapid. Epi tout sa m di w w ap fè l. Kiyès sa? E pa ou k ap pale la? E pa mwen baby. Sa e pa mwen baby. Pou okipe l e espre l fè li travay video a pou l ka di e mwen. An sa son video travay li ye la? E pa ou k nan banyo a la? Non baby sa son video l travay m di w e pa mwen sa e video l travay. Ah m travay vwa tou? M travay met vwa tou? An kòmsi. Met w deyò la m travay vwa tou? Met w deyò la ou vin kraze fwa met w deyò wi m di w. Kòmsi Angeline. Konsa ou vyole konfyans mwen? M travay vwa, m mete vwa. Ou pran video travay li An kòmsi m poko vini avèk kouzen m nan, di konsa, konsa, konsa ou fè. Ou konnen m ta pran bagay konsa? Kouzen. Ou wè, ou wè, ou wè sa l ap fè? Kouzen. Ou pa bon. Kouzen. Ou pa bon. Ou wè sa l ap fè? Mete w deyò. Kouzen, ban m, ey, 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 Ou vin kraze, ou vin kraze, ou vin. Bonjou. Kouzen. Ou wè si m pa t fè w vin sot Ayiti? Ou pa t ap konn kiyès manzèl te ye? Jodi a la, m pa t ap konn ak kiyès m ap viv nan kay sa. Oh baby, ou bay plis valè ke mwen, mwen ki madanm ou an? Fèmen bouch ou tande m pa rache figi w la. Ou wè si m pa t vini, m pa t fè w vini isit, e jodi a m pa t ap janm konnen kiyès manzè ye. Bondye k fè m te fè ti videyo a. Pandan m pral pise, e frè m. Ban m di w yon bagay. Ou ap fè plis bagay ke mwen, mwen ki madanm ou ki ta vini ap. Tande, tande, eskize, ban m fè yon bagay. Sa w fè la? Sa w fè la? Kòm e aswè w te vini, e kenbe sa. M pa konprann sa w fè la. Kenbe sa! Mwen pran tan, mwen pran tan pou l ale. Sa w fè la baby? Poukisa w pran valiz sa? Rad li yo anpil, rad li yo anpil, rad li yo anpil. Tande, Da, w ap fin Kòman rad mwen anpil la? M pa konprann la. Da, w ap fin abiye deyò, Da, w ap fin mete rad deyò. Oh, sèvyèt ou mete m deyò baby. Rete Hey! Mwen tire bagay yo, men sa yo te pou li frè. Tire bagay, tire bagay mete m deyò. Kouzen, monchè, mèsi anpil wi. Mèsi anpil. Pase, ou wè, si m pa t fè w vin la, m pa konn ki valè kou m pran la deja. M pran manzè nan lari wi kouzen. Lè m pran manzè kouzen, pou te wè eta manzè wi. Kounye a gade bèl kabann n ap dòmi, gade kote m ap met manzè pou wè manzè vin fè m bagay sa. Kouzen, ou mèt banbile fè sa w vle nan kay la konn a wi kouzen.